Jan peyi gen vòlè mezanmi. Oh! Oh! Ay sa nèg yo fè nan peyi a mezanmi. Frè m, ou wè chita w epi m gen pwoblèm, ou wè yo fè atak sou pitit mwen, on sèl pitit mwen m manke pèdi l, ou chita la epi yo fè atak sou pitit mwen, mwen manke pèdi pitit mwen, ou konnen s on sèl frè a m genyen, ou dwe pase wè m kòman m ye. Sa w di m la a? Jan w tande l la wi. Kilè bagay sa fèt? Pitit mwen manke mouri wi. Sa w di la a? Jan w tande l la wi. Sa k pase menm? M pa konnen yo fè atak sou pitit lan, mwen manke pèdi l. Kote pitit la ye? Li lakay la. Oh, ann al wè l, ann ale. Jude? Jude? Ma? Kòman w ye la pitit mwen? Mennen tonton w vin wè w wi. Jude? Ma. Kòman w ye la pitit mwen? Mennen tonton w vin wè w wi. Oh, June? Hey! Pitit fi mwen? Mezanmi? Mezanmi? Kote bagay sa rive w menm pitit? Dèyè a la pandan m t ap desann. Kounye a menm kilè mesye yo t ap swiv mwen. Kounye a m pa janm konnen. Pandan m ap vini, epi m wè y ap fè jès sou mwen. Epi m rale kò m, epi yo toulède kenbe m, o fòk m bay nimewo telefòn mwen. Si m pa bay nimewo telefòn mwen, yo p ap kite m pase bagay sa yo. M tèlman santi m, m santi m eksite nan yon sèl sans, paske m pa t atann a sa. Epi se yon patnè, m pa konnen, m jwenn nan wout lan ki vin sove m nan lage Men nan ki zòn bagay sa rive w pitit fi m? Tou prè lekòl la. M apèn ap soti anndan lekòl la. Hey! Epi nan tan lontan, nan tan pa m, pa t gen bagay sa nan zòn, enben zòn sa vin yon vye zòn kounya. Men tonton, konnen w konnen kòman bagay yo vin ye kounya. Zòn nan gate nèt, plen delenkan nan zòn nan la kounya. Bagay la gate nèt kounya la, m sezi. Mwen menm mwen m te konn pase nan zòn nan byen trankil, men kounya la men ti mesye sa yo k ap vini la kounya gate zòn nan nèt. Mezanmi, gad yon vye zòn. Bon, nan tan lontan lè m te makout, m te wouze zòn sa wi. Se pou sa m t al chèche w la, m konnen w kapab, m konnen w sa w ka fè avèk yo, se pou sa m t al chèche w. E pa dat m ap di w fò pitit la gon mennaj ou pa janm vle. Ou pa janm vle. Fò l tann wi, fò l tann wi, se lè m di l pou l genyen pou l genyen wi. Enben nan rete tann, nan rete tann tou, nan rete tann tou la ret nan men w tou wi. L ap rete nan men m, sa sa fè m li ret nan men m. M pa bezwen pyeton pou pitit mwen non mwen menm. M pa bezwen pyeton. Mwen se moun ki gen nan men, moun ki gen, sa vle di moun ki gen lajan. An e vwati, e vwati ou bezwen pou pitit la? Wi, si m ti te nan vwati, li pa t ap janm vin pou vakabon te atake l. Men yon bèl ti pitit konsa, ou pa ka, ou pa ka kenbe, ou pa ka sekestre timoun nan konsa mezanmi. Se paske li bèl la menm ki fè m p ap lage l nan men vakabon, nenpòt vakabon. M p ap lage l nan men nenpòt vakabon. Se li ki pou leve m atè a. Se wi, se ou k pou leve m atè a, pitit fi m nan. Se ou k pou leve m, m pa bezwen nenpòt moun pou ou. E sa m di. Bon, antouleka mwen tout sa m di w, ou pa pran koulè, ou pa bay koulè, mwen m p ap ka rete, paske mwen menm fò m ale. Fò m al okipe vye tre mwen lakay la, e fò m ale mwen menm. M p ap ka rete, m a retounen ankò. Men antouleka al fè sezisman, ba l ti te, apre sa, n a pale ankò. Mèsi frè m. Mèsi bokou. Ok, ok. Antouleka, July pitit, n a wè pitit. Ok, n a wè cheri. Ok, n a wè, n a wè madanm. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi frè m. Mèsi frè m. Ok. Bye bye. M pa okipe tonton w tande. Ou poko bon pou gen mari. Ou poko bon. Pa okipe tonton w. Men manman, mwen menm, m pa di m bon pou mari, men m ka renmen, si m jwenn yon moun m renmen, m ka renmen avè l, men ou pa bezwen di kòmsi m pako bon, m poko bon. M poko vle. M poko dakò pou renmen, se sa m di. Ou poko bon. Se sa m di. Lajan m nan m ap depanse a, fò m fin depanse l, epi m fin prepare w lè sa a, pèsòn moun pa ka ranse avè m. Se sa m di. Nèg machin, menm manman w pi gwo regrèt ou lè ki bagay nèg machin sa? Se si w moun pa gen machin li pa moun? M pa bezwen l. M pa bezwen pyeton pou ou, m p ap mache a pye. E sa m di. E sa m di. Ou tande? Bon mwen m fin pale, sa m di a m fini. M siyen dèyè l, oke? Se mwen k granmoun, se mwen k te fè w. E pa ou k fè m. Oke? Se sa m di. Kounye a la la menm, a men kote m pral kwaze avèk nèg boujwa sa manman m mande a la. Mwen menm m rete san nèg, m poko janm sezi. Wi, se kiyès? Bonswa manmi. Oh, bonswa pitit gason. Kòman w ye? Non pa pi mal non. Antre non, antre non. Kòman nou ye menm? Nou pa pi mal. M panse w pa t ap sonje kay la wi. Kòman w ye? M fè tanpri. E nan zòn nan m ye. Vin chita, vin chita pitit gason m. E nan zòn nan m ye, ou konnen m ap fè yon pase, epi m di ban m fè yon pase wè. M kontan sa, m kontan sa. Vin chita pitit mwen, vin chita, ou mèt chita. M kontan sa. Kòman nou ye menm? E aktivite yo? Nou pa pi mal gras a Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm gras a Dye. Nou trè byen. Kòman demwazèl la ye? Li pa pi mal gras a Dye. Li trè byen. Li anfòm? Non, m kwè ke li kalme kounya. Wi, paske m te fè anpil te pou li, m te ba li bagay doktè ansanm avè l. Li trè byen gras a Dye. Non, ou konnen m te nan zòn nan la, m di a ban m fè yon pase wè demwazèl la m konn kòman l ye. Trè byen, mèsi. Donk epi sa fè ke w wè m fè yon ti vizite nou la. Dakò. Men m wè w byen bèl wi manman. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou p ap pran anyen? Non, nou p ap pran anyen non. Yon ti dlo sèlman. Yon ti dlo, silvouplè. Pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Wi. Mèsi wi ti dlo a. Mèsi anpil. Dlo sa bon wi manman. M konnen depi w nan lari ou swe. Donk, an mèsi. Kote June menm? June la wi. Ou vle fè ti pale avè l? Bon, m pa konnen. Si toutfwa l pa li santi l byen, pa gen pwoblèm. Non, li byen, gras a Dye. Ok, di l ke m pase wè l. Dakò. Mwen rele l pou ou. Wi, pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò. June? June? Gen yon moun ki vle pale avè w, pitit mwen. Mwen vin nan wè sòti la, ou konnen mwen la. Ou sonje mesye a ki te sove lavi w la? Ou konnen mwen tout ap anbrase w. Wi, m renmen w, pitit mwen. Oh! Richie! Kòman w ye? Kòman w ye? Non, nou pa pi mal. Mwen sa pa ta sonje kay la, wi. Ou konnen, depi n ap mache, nou pa ka pa wè kay la. E ou manke pa wè m la, ou chita non. Ou manke pa wè m, se nan makèt la mwen wè l rive la. Non, manti. Wi, madanm sa toujou gon ji l bezwen. Ah, mwen fleri n ap fleri nan kay la. Ah, pi bon sa, pitit, ou konnen, apre tout sa te pase, m te oblije pa fè m al lekòl la. Bliye sa, bliye sa, bliye sa. Paske m kwè ke tout bagay kalm kounye a, non? Bon, bon, pou kounye a, nou ka di, bon, m trankil, m fè yon ti trankil, men sa te vrèman ban m pwoblèm. E apre, di m nan tout bagay oke? Enben, nou toujou ap chache. Èske se chache n ap chache? Poko gen anyen k tonbe. Ou pa t ofri l anyen, manman? Wi, m te ofri l, wi. Yon ti dlo, yon ti dlo m te bwè. Oh, sèl dlo n ap bwè, gen. Bon, ou konnen, depi w sot mache, fò w swaf. Ebyen. Yon ti dlo. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Wi. Ebyen, m ap kite nou la, wi. Ebyen. M ap kite nou fè ti pale. Gen bagay nan kwizin nan m ap regle. Ok, ok, ok. Dakò, dakò. Byen, manman, mwen renmen nou. Ah, oh, mwen ap fleri. Ah, non, non, se konsa nou fonksyone avèk anpil lanmou. Ah, wi, wi. Ebyen, pale m non, ki kote w rete bò isi a? Bon, m pa ret twò lwen la non. Yon zòn m kwè rele Maranata. Nan zòn pa dèyè a la. Ah, nan menm ri, nan menm ri kote lekòl la ou mèt fè dwat la, sa? Non, m kwè yon ti jan pi lwen toujou. Pa dèyè kote, bon, m pa konnen. Maranata konnen m apèn gon de twa mwa depi m rete la. M pa konnen. Ok. Men kòm ou konnen m fenk vini nan zòn nan, m toujou ap mache pou m wè kèk aktivite pou m ka fè. Ou konprann? Enben, tout non sa menm Richie? Wi, wi, Richie ke m rele. Ah, ok, ok. Epi, bon, ou konnen mwen m pa p rete tou, paske mwen te vin gen pou m sòti. Men kanmenm, ban m nimewo telefòn ou, ban m pran telefòn, paske telefòn mwen te la. La. Non, m poko gen telefòn. Kòman sa? Non, ou konnen, nou p ap travay, nou poko jwenn anyen pou nou fè. Donk, m poko gen posiblite pou m achte youn. Ah, ok. Sa pa pwoblèm, m pa lwen. Men kòm ou konn kay lan deja, pa gen pwoblèm. Bon, lè pou nou rankontre yo, a konnen, m pa konnen kilè n a wè ankò. Men m p ap fin remèsye w non, paske si se pa t ou menm, Non, non, sa pa anyen, paske nan zòn nan m te ye, ou konnen. Bon, w imajine w de mesye sa yo sou yon sèl dife pou mwen. An serye, non, bagay sa pa. Mwen menm pèsonèlman, m pa ta pase pou yon bagay konsa. W ap viv menm? Wi, pou kont mwen m ye, wi. Pou kont mwen m ye. Nou, yon ti pyès kay mwen fèmen. Donk, ou konnen, ann atandan, n ap chache kèk bagay pou nou fè pou nou kapab amelyore. Ok, sa pa pwoblèm. Bon, an menm tan, kòm m wè w gen pou sòti, mwen menm tou m p ap rete, paske m gen kèk bagay m pral fè nan zòn nan. Donk, m pa konnen ki lè n a wè ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm non, kòm ou konn kay la deja, ou ka toujou vini, toujou vizite m. E bon, man! Wi, manmi, m pa rete non. Oh, w ale? Paske m gen yon bagay m pral fè la. Donk, yon lòt lè, m a pase wè nou, oke? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, wi. Men kay la e pou ou, nenpòt lè ou ka vini. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men, Jonayla, enben, m p ap rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non, kòm ou konnen, bon m ap bezwen deyò, kòm ou konn kay la, w ap toujou vini. Non, pa bezwen enkyete w, pa bezwen enkyete w. Pa fatige w, paske ou konnen, gason m ye, fò m, ok? Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, mèsi anpil. Brother pam sak gen la? Anfòm wi baz, sak gen? Poze la man. Anfòm. Yo tande non man. Ou pa rekonèt yon patnè bò isi a k rele Kelly man? Kelly? Yeah. Non, bò isi a pa gen moun konsa k rele Kelly. Oh, mwen w ap pale. M ap pale, ou wè tout travay nou kite m fè, ou wè tout travay m ap fè. Ou wè la. M pa wè w nan makèt la, m pa wè w fè nan nan frijidè a la non. Ki ji m pou Ou konn ki ji m renmen. Ou konn ki ji m renmen. Ou konnen mwen. Ebyen m ap rive la nan makèt la la. M pa bezwen nan pran machin non sa. Vamos perguntar aí. Bonjour. Bonjour, belle demoiselle. Bonjour. Wi, kòman w ye? Anfòm. Ou ka akòde m kèlke minit, silvouplè? M ba nou non. E, silvouplè, ou pa rekonèt yon moun bò isi a ki rele Kelly, yon mesye? Kelly? Wi. Paske li te ban m yon adrès bò isi a, paske machin sa a pou vann. Li te ban m yon adrès bò isi a la, donk m yon ti jan m pa fin twò klè bò isi an paske. Ah, li pa gon lòt non? Non, misye pa t ban m lòt non non. Ah, men ban m mande manman m, petèt manman m ka konnen. Ok, mèsi bokou. Ma! Ma! Wi? Vin ba lò non, silvouplè. E, mesye sa wi, ki pèdi genlè li gen yon moun li bezwen, kilè pou l vann machin li, li la kite la. Ou pa wè yon moun ki rele, kòman w te di? Kelly. Kelly. Ou pa konnen moun ki rele Kelly nan vil la? M pa konnen. Lòt non? Non, li pa gen lòt non. Ebyen, w al mande, pou mache pi devan, ou ka jwenn yon lòt moun ki ka konnen l. Ou konprann? E sèvis ou, paske m wè w ap sòti. M tande ke mwen raple w ap sòti. Nou pa. Non, e devan la m prale. Kounye a la, ou pa gen pwoblèm, se la menm makèt la ye. Nou pa gen pwoblèm. Eseye mande yon lòt moun epi w ap jwenn li, ok? Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, vin non. M ap kite kat mwen nan men w. Nenpòt sa w genyen ou kapab rele m. Ebyen, m pa prale lwen non. M ap felisite w, ok? Mèsi. Pa gen pwoblèm.